Ayiti se bèl lanmè, se bèl montay ak bèl rivyè, se bèl plaj ak pye kokoye, bèl peyizaj ak bèl koulè. Ayiti se sant kafe k ap monte nan nen m lematen, se sant lawouze k fenk poze pou flè dizè ka boujonnen. Ayiti se Basen Ble, Kaskad Pichon avèk Sodo, se Akaden, Lasitadèl, se Labadi ak Marigo. Ayiti se Lavale, se Pò Sali ak Zabriko, se Mòn Lasèl, Pik Makaya, se Mamlad ak Mòn Pilbowo. Ayiti s on dous makòs, se yon ponyen pistach griye, s on ji kole ki pou ban m fòs, s on boutèy kola byen glase. Ayiti s on bon griyo, s on bon fritay, yon bon taso, s on bon legim avèk sirik, s on bon diri avèk lalo. Ayiti s on bon bouyon, s on soup joumou ak tout piman, s on bon kasav avèk manba, koka tranpe nan akasan. Ayiti s on bon donbwè k ap marinen nan bon sòs pwa, s on bwa kochon, bon kleren. Ayiti s on bon kafe diswa. Ayiti cheri, pou jan mwen renmen w, mwen vin depoze ti kè mwen nan men w. Ayiti cheri, pou jan m adore w, pa gen anyen k ap janm fè mwen kite w. Ayiti cheri, pou jan mwen renmen w, mwen vin depoze ti kè mwen nan men w. Gade yon talan, Meni, yon ti jèn. Ou se moun ki bò baz? Ou se moun Gwo Maren? Wi, gade tout talan yon ti jèn genyen, hein, gade Meni. Misye fè bako, li fè bako lodè, li fè bako, li fè machin, li fè baskil la, epi li fè elikoptè osi. Li fè elikoptè. Lè ti jèn nan vin nan zòn nou, Yo baz. Ou jwenn, èske w jwenn anpil ankourajman nan sa w ap fè a? Ou pa jwenn ankourajman? Lè w rive yon kote yo pa ede w? Yo pa ede w. Ok, ou nan komin Senlwi la. Ok, di sa w ap di a avèk tout rezo k ap gade w pou le moman. Kisa w ta renmen pou yo fè pou ou nan sans avèk tout sa ke w ap fè yo? Chak teyat, chak fèt misye ta sipoze la, misye Mwen menm pèp ayisyen, popilasyon parèy mwen, ke mwen se yon jèn ti ayisyen ki ap grandi avèk yon talan, avèk yon panse. Men mwen pa gen yon moun ki responsab mwen, ki la pou fè yon bagay pou mwen si mwen ta gen bezwen oubyen nan nesesite. Ok. Nou tout ki ap koute m oubyen ki ap gade m, mwen ta renmen nou pa dekouraje ti jèn parèy nou yo, paske aletranje se yon ti blan ki te gen talan, yo t ap ankadre li, mete l yon kote pou l pwodui jou an jou. Men nou menm Ayiti, ti Ayisyen parèy nou yo, lè youn pwodui nou kòm dekouraje l. Men konsèy mwen menm, mwen pa ta renmen pou nou dekouraje yon ti jèn Ayisyen tankou mwen menm, tankou yon lòt tou. Lè ti Ayisyen parèy nou gen yon talan, gen yon lide, nou ta sipoze reflechi pou li. Gen nan nou ki gen priyorite e ki gen kote nou ka ankadre yon ti jèn Ayisyen tankou aletranje tou. Ebyen ok frè m, ak kiyès w ap viv? Mwen ap viv nan yon lakou men mwen pa viv nan yon fanmi. Ok ok. Ebyen ok, videyo sa nou dedye l a tout moun Senlwi ki gen aktivite, ki gen mwayen. E se si tout moun nan dyaspora a k ap gade videyo sa jodi a. Avèk piti sa k ap fè tout gwo bagay sa yo. Gade mirak hein, avèk katon. E se si gade avèk galon, avèk vye bwa, bwat li pran la fè, gade sa l fè, li fè bako lodè, li fè tout sa li bezwen, li fè bas machin nan baskile tè a, hein, se yon talan enkwayab, mezanmi, se yon talan enkwayab, gade kòman machin nan ap kouri bwè. Ayiti se yon manman ki konn sa yo rele doulè, yon fanm ki djanm, yon fanm vanyan, menm si l konnen li pa pafè. Ayiti se yon bèl fanm ki menm si l pase anpil mizè. Elikoptè. Gade talan, gade talan k ap gaspiye mezanmi, mesye, mesye, tout moun se li yo, men yo. Men ni. Sa se elikoptè a. Sa elikoptè a. Ayiti cheri ou mèt kwè m pa gen anyen k ap fè m kite w m ap toujou la pou ou cheri kite mizik sa dòlote w p ap janm kite w. yon ankourajman. Li merite yon ankourajman. Frè m, m gon moun la m konnen depi l gade videyo sa kounya la, depi wè l jwenn videyo sa, depi l gade l, sèlman w pase. Misye rele Bob C. Depi misye jwenn videyo sa sèlman baz, ou bon. Misye ap ede w. L ap ankouraje w avè l. Ok frè m. Sak pat la mwen wè. Kote nou timoun la? Ayiti se bèl lanmè, se bèl montay ak bèl rivyè, se bèl plaj ak pye kokoye, bèl peyizaj ak bèl koulè. Ayiti se sant kafe k ap monte nan nen m lematen, se sant lawouze k fenk poze pou flè dizè ka boujonnen. Ayiti se Basen Ble, Kaskad Pichon avèk Sodo, se Akaden, Lasitadèl, se Labadi ak Marigo. Ayiti se Lavale, se Pò Sali ak Zabriko, se Mòn Lasèl, Pik Makaya, se Mamlad ak Mòn Pilbowo. Ayiti s on dous makòs, se yon ponyen pistach griye, s on ji kole ki pou ban m fòs, s on boutèy kola byen glase. Ayiti s on bon griyo, s on bon fritay, yon bon taso, s on bon legim avèk sirik, s on bon diri avèk lalo. Ayiti s on bon bouyon, s on soup joumou ak tout piman, s on bon kasav avèk manba, koka tranpe nan akasan. Ayiti s on bon donbwè k ap marinen nan bon sòs pwa, s on bwa kochon, bon kleren. Ayiti s on bon kafe diswa. Ayiti cheri, pou jan mwen renmen.